pa janm sot deyò. Tèlman w pè se kache w kache, se anndan kay w ap fonksyone. Ou pran yon telefòn, rele yon nèg ki grangou an Ayiti, nèg la ap voye enfòmasyon ba ou, ou pa ka verifye yo, epi leswa w lage yo. Gade, m wè moun ap di Janmsot ba entèlijan. Janmsot pa bay okenn entèlijan, se ou menm ki enbesil. Misye pa okenn entèlijan nan aksyon sa, se ou ki enbesil. Ou enbesil epi ou gen yon ensifizans terib, ou se yon nasisik. Ou se yon nasisik ki kwè se ou menm ki pic de la Mirandole. Se ou genyen tout enfòmasyon nan men w, se ou menm ki wa. M pa t ap janm ka kite sa pase pou ou, paske m te di leta ap ban m rezon. Paske ou te atake m pèsonèlman san m pa gen anyen avè w. M te di leta ap ban m rezon. Ou fè Muscadin tiye yon pakèt moun mal. Wid promo 509. Ann antann nou, si misye voye yon enfòmasyon bay Muscadin, foto moun, epi l di men tèl moun k ap janbe sid la la, e pa kite l pase, Muscadin ap tiye l. E leta l ap rive sou Muscadin wi. Nou mèt wè sa m di la, m konn Muscadin plen fanatik. Leta ap rive sou li, menm jan a Teriel. Menm jan. Paske depi se mal wap fè mal la ap swiv ou. Mal la ap swiv ou depi se mal wap fè. Depi se mal wap fè lap swiv ou. 509, pa fè sa. Kon a kòm ou kon a wa ki kon a ki mwen ki jan w santi w men ou menm ou pa sanwont yè swa w fè emisyon wi ou pa sanwont wap mande CPT nèg yo pa konn wont men ou pa konn wont tou. Bon bagay yon nèg fò, fò ta reflechi, ou fè yon rekil, ou pran 2 jou brek avan w tounen wi. Paske e ou k fè tout zen yè, ou voye moun al tande, ou poste bagay, aprè sa w annik di woy misye pran m. Non li twò fasil. Konbyen moun ki pran w konsa? E sa k kesyon an. Konbyen moun, paske tout enfòmasyon se an Ayiti yo soti. Konbyen moun ki pran w konsa?